Madam, mesye, bonjou, bonswa, kòman nou ye? M espere ke nou byen, nou anfòm pa la gras de Dye. Se zanmi w, se frè w Pastè Paul Peterson, ki jodi a ankò yon fwa rantre lakay ou pou pote pou ou yon konsèy espirityèl. Donk, nou ap kontinye avèk seri Pale an lang nan. E jodi a, nou pral gen pou nou wè nan ki nivo Labib li kapab ede nou idantifye vrè avèk fos manifestasyon pale an lang nan. Men jis avan ke nou kontinye, pandan semèn nan gon zanmi ki te pataje yon videyo ansanm avèk nou, se frè Mandley, kote ke li t ap eksplike eksperyans ke l fè nan kesyon pale an lang nan. M ap jis envite w fè yon ti gade videyo sa a, e lòske nou tounen, nou va devlope sijè a pou ou menm. Se zanmi w Manley oubyen Stanley ki avèk ou. Ok. Mwen fè live sa nan yon sèl objektif. So, dènyèman, m t ap kòmante anba yon kòmantè pastè Paul Peterson fè, m pa konn si m twonpe non an. Li t ap pale de kilè ou ka fè diferans ant yon moun k ap pale bon lang nan oubyen se yon moun k ap bay blòf. De nos jours, nou wè moun yo, ann di, pale an lang anpil, ki pa move, depi se bon lang nan. Men, bagay yo vin yon ti jan dwòl, paske m pral eksplike nou eksperyans mwen fè nan bagay pale an dout lang. M sonje yon lè, mwen ale nan yon legliz. Epi, pastè a di konsa, menm jan Moyiz te di Bondye, menm jan Bondye te di Moyiz, ou va ouvè bouch ou, m a pale pou ou. Epi li di konsa ke, ouvè bouch nou, n a kòmanse fè menm jan yon timoun, lè yon timoun ap pale, li fè aa, li fè manman, li fè papa. Epi pastè a di moun yo konsa, kòmanse fè aa. M wè moun yo fè aa, m ap swiv. Epi aprè, li di moun yo konsa, li di moun yo konsa fè aa, ba, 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 ba. Epi m wè moun yo kòmanse fè aa, ba, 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 ba. Epi li di moun yo kontinye, aa, ba, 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 ba. Epi li di, wè, nou tout ka pale an lang. Nou tout ka pale an lang. E Bib la di konsa, e pa tout moun ki ka pale an lang. M gen dwa pa gen don pou m pale an lang, men m gen don pou m pwofetize. M gen dwa pa gen don pou m pwofetize, men m gen don pou mwen dirije yon sèvis. Mwen gen don pou m fè yon lòt bagay. Sa vle di se pale an lang nan ki pi enpòtan nan Bib la. Pale an lang nan bon tou. Li se yon bèl don. Men se pa sèl li gen nan Bib la. Nou remèsye frè Manley pou videyo sa a. M panse se yon videyo ki vrèman enteresan. Paske se vre ke nou pale de pwoblèm pale an lang nan genyen, paske gen moun ki ap pale an lang, men ki pa genyen Lespri Bondye vrèman ki anime yo, men se pouse pa dè demon. Konsa tou gen moun ki jis ap pale yon lang jis pou enfliyanse moun, jis pou fè moun santi ke yo gen onksyon Bondye sou yo. Donk, m panse videyo sa a ke frè Mandley pataje avèk nou an, pèmèt ke nou wè nan ki dimansyon pwoblèm nan ye e ki enpòtans ansèyman ke nou ap pataje avèk ou yo, yo genyen. Donk, jodi a, nou pral gade rapidman nan ki nivo Labib kapab ede nou idantifye vrè avèk fos manifestasyon pale an lang nan. E nou genyen 3 pwen ke nou pral devlope pou ou. E se atravè dè rechèch ke nou fè, nou rive idantifye ke gen dè ansèyman ke Bib la bay ki kapab ede nou idantifye vrè avèk fos manifestasyon pale an lang an patikilye, men se dè eleman ki kapab ede w e idantifye kèlkeswa don espirityèl ke yon moun ap manifeste. 3 eleman ke nou pral pataje avèk ou yo la, y ap ede w idantifye èske se Sentespri Bondye vrèman ki anime moun nan, oubyen èske se yon moun ki sou blòf, oubyen ki anime pa yon espri demonyak. Premye eleman ke m ta renmen wè avèk ou, ki kapab ede w idantifye yon moun ki ap pale en d'autres langues, swa moun sa a li pouse par l'Esprit de Dieu oubyen se yon moun ki sou blòf, premye eleman pou gade ki vrèman enpòtan, se temwanyaj lavi moun nan oubyen ki fwi moun sa li menm li pwodui nan lavi l. Donk sa ka rive ke se yon moun ke ou gen dè enfòmasyon de li, epi selon enfòmasyon ke w gen de moun sa, ou wè ke enfòmasyon yo kontrè avèk fwi ke Lespri Bondye pwodui. M panse ke w konnen l deja, nan Galat 5 vèsè 22, li eksplike fwi Lespri Bondye yo e sèvitè a ki se lapotre Pòl, li pale de 9 fwi de Lespri e ke mwen envite w al li Galat 5 vèsè 22 pou plis enfòmasyon. Men m pral pataje yon tèks ansanm avèk ou pou w kapab devlope pwen sa pi byen. Se Matye chapitre 7. Matye chapitre 7, e les versets 15 et verset 16. Li di ke, Gardez-vous des faux prophètes, ils viennent à vous en vêtements de brebis, mais au-dedans, ce sont des loups ravisseurs. Vous les reconnaîtrez à leurs fruits. Cueille-t-on des raisins sur des épines, des figues sur des charbons? Donk, sa se yon kesyon de retorik pou montre ke ou pa ka pwodui yon fwi de sa ke w pa ye an. Sa vle di ke moun nan li pa ka pale en d'autres langues pou l fè w konprann oubyen pou l fè w santi ke li sous la poussée du Saint-Esprit de Dieu, e poutan lavi l temwanye le contraire. Pa egzanp, yon moun ki ap viv, ki gen de madanm, ki ap viv nan konkibinaj, oubyen yon moun ki ap mennen yon movèz vi. Mwen pa pale w de yon moun, pa egzanp, ki fè yon peche jodi a, epi demen, si Dye ve, ou pa konn ki lè l mande padon. Mwen, m ap pale w de yon moun ki ap viv nan peche, yon moun ki nan inikite. Sa vle di se yon moun, se estati l menm, tout moun konnen moun sa a, men nan ki fason l ap viv. Donk, li trè biza ke w wè ke se moun sa a ki rantre anndan legliz lan, se li menm ki ap pale en d'autres langues, se li menm depi mikwo a nan men l, li gentan ap pale en d'autres langues, sepandan, lavi l, temwanyaj lavi l kontrè ak aksyon ke li ap poze a. Paske biblikman, selon tèks nou sot li a la, ou pa ka pwodui sa w pa ye. Yo toujou di w an kreyòl ke joumou pa donnen kalbas. Donk sa vle di ke ou pa kapab, si vrèman ou pa yon moun ki ranpli de Lespri Bondye, e ou pa kapab pwodui, hein, ou pa kapab pwodui lòt fwi ke fwi ke Lespri Bondye li menm li mete anndan w. Donk, si w se yon moun k ap viv nan imoralite, si w se yon moun k ap viv nan bagay ki mal, donk, li difisil pou m dakò ke se Lespri Bondye ki ap manifeste nan lavi w. Donk, sa se yon eleman ki klè ke Labib li menm li pataje avèk nou kòm enfòmasyon, se ke yon moun ki ap pale an lang oubyen k ap egzèse kèlkeswa ministè la, lavi l pa ka kontrè avèk sa fwi Lespri a li menm li pwodui. Dezyèm enfòmasyon ke mwen ta renmen pataje avèk ou, ankò Labib pèmèt ke nou jwenn enfòmasyon sa a, nan 1 Korentyen chapitre 14, du verset 31 jusqu'à 33. E enfòmasyon se ke yon moun ki ap pale en d'autres langues, youn nan bagay ki pral ede w idantifye sa, se dezyèm eleman, se atitid moun nan pa rapò avèk disiplin ki etabli, swa nan asanble kote li ye a oubyen pa rapò avèk otorite ki ap dirije legliz sa a. Donk, o moman de manifestasyon oubyen de kote moun nan li ranpli du Sentespri oubyen l ap pale an lang, li ta enpòtan pou gade atitid moun sa a pa rapò avèk òd sèvis la. Paske, si w nan yon kilt ou nan yon sèvis epi yon moun ap pale an lang, ou gen lenpresyon ke moun sa a li twouble asanble a, a tèl pwen ke pa gen moun ki pou entèprete pou li, e ke menm lidè oubyen moun ki an chè, ki responsab, ki an pozisyon dotorite pa ka rive jere moun sa a, A se moman la, ou kapab gen dout ke moun sa, se Lespri Bondye ke li genyen. An nou li tèks la, non. 1 Corinthiens chapitre 14, verset 31 à 33. Kisa l di? En effet, vous pouvez prophétiser l'un après l'autre. La, se Pòl k ap pale. Li di ke afin que tous soient instruits et que tous soient encouragés. Donk, li pa nòmal pou an menm tan tout moun ap pwofetize. Lapot Pòl, li konseye pou moun ki ap pwofetize yo, yo fè sa dan lòd, yo fè l youn aprè lòt. Donk, sa se yon kesyon de l'ordre. E vèsè 32 a, li di, L'esprit des prophètes soumis aux prophètes. Se sa ke nou t ap di a. Donk, si gen yon moun ki an chè, ki ap oryante sèvis la, ki ap oryante kilt la, donk, moun ki ap pale an lang nan pa ka rive nan yon dimansyon pou li ap nwi sa k ap fèt la, a tèl pwen ke menm moun ki an pozisyon dotorite, ki an chè oubyen responsab legliz la, pa ka rive jere moun sa a. Donk, a se moman la, ou ka di moun sa a, k ap pale an lang nan, li pa genyen Sentespri Bondye nan lavi l. Paske Sentespri Bondye, li pa rebèl. Sentespri Bondye, selon jan apot Pòl di l la, lespri dè pwofèt, li soumèt o pwofèt, paske, piske nou anime di menm espri, donk, li pa nòmal pou yon moun ki ap pale an dotre lang rive twouble yon kilt a tèl pwen ke pa gen moun ki pou entèprete pou li, e ke sa bay pwoblèm, sa kreye yon tapaj nan asanble a. A se moman la, moun sa a, li ap fonksyone an dezòd. Vèsè 33 a, li enteresan, an nou li li, li di ke, Car Dieu n'est pas un Dieu de désordre, mais de paix, comme dans toutes les églises des saints. Bondye se yon Bondye dòd. Donk, kèlkeswa don yon moun ap manifeste, depi w wè l ap fè l an dezòd, se ke moun sa, li pa de Dye. E twazyèm pwen pou nou kapab tèmine avèk videyo sa a, avèk ekspoze a, je dirais, se le témoignage de l'Esprit de Dieu. Donk sa a, li menm, li vrèman enpòtan. Men nou ka konsidere l nan de dimansyon. Le témoignage de l'Esprit de Dieu, sa ka rive ke ou genyen le don de discernement, Sentespri kapab rapidman pèmèt ke ou idantifye ke moun sa ki ap pale an lang nan, li pa sous la poussée du Saint-Esprit de Dieu, oubyen se yon moun ki vrèman anime par l'Esprit de Dieu. Donk le don de discernement kapab ede w fè diferans lan. Men si pa egzanp ou pa ta genyen le don du discernement, e an Romen chapitre 8, le verset 16, li di ke l'Esprit rend témoignage à notre esprit que nous sommes enfants de Dieu. Donk, si pa egzanp, yon moun ap pale an lang bò kote w, oubyen pandan w legliz la, ou yon moun ap egzèse, dizon, don sa a, l ap manifeste, l ap pale an dotre lang, epi ou menm ou santi w pa alèz, donk ou kapab priye Bondye pou Bondye ede w idantifye èske moun sa a ap pale sous la poussée du Saint-Esprit, eskize mwen, èske moun sa li ap pale sous la poussée du Saint-Esprit, oubyen èske moun sa a li vrèman anime pa yon demon, sa ekstrèmeman enpòtan pou konnen. Donk, lòske moun nan li legliz lan, li ap pale an dotre lang, si ou menm ou pa genyen don de discernement, je dirais, ou kapab priye Bondye e Bondye kapab ede w pa mwayen Sentespri Bondye ki nan lavi w la, Bondye kapab ede w idantifye èske moun sa li anime pa le Sentespri oubyen èske se yon espri demonyak oubyen yon moun ki sou blòf. Mèsi, mèsi anpil tout moun dèske ou te pran ti tan pou te swiv videyo sa a. E nou ap envite w, ou menm ki poko abone a chanèl nou an, ale sou YouTube, e Peterson Paul, e klike sou bèl la, afen ke chak videyo ke nou soti yo, ou kapab jwenn yo. Paske sa rive souvan ke videyo yo, yo disponib dabò sou YouTube avan ke nou mete yo sou Facebook. Donk, si w ap swiv nou sou Facebook, non an se Pastè Peterson Paul, se paj la sa. Oubyen ou kapab like paj Paraclet Media, paske nou aranje nou pou videyo yo, yo disponib non sèlman sou paj pèsonèl nou e sou paj Paraclet Media. Donk, mèsi ankò yon fwa. Nou kase yon randevou pou yon lòt sòti de Konsèy Espirityèl. Se te ankò zanmi w, frè w, Pastè Paul Peterson ki ap di w babay e a la pwochèn.